di w mwen renmen w ke se vre? Yon sijè ki trè enpòtan nou pral debat pou ou aswè a. Sou Lucidorph, mwen panse k ap enterese w anpil anpil. Kado, n ap pase w. Alò m panse se yon sijè ki pral itil anpil anpil moun, sijè nou pou jodi a. Deja, kòmante di nou kòman ou apresye sijè nou pou jodi a. E pa bliye di nou nan ki vil w ap gade videyo sa a jodi a. Nòmalman, sa ki trè enpòtan pou konnen lè yon moun di w yo renmen w, tout moun ka di mwen renmen w, tout moun ka di je t'aime, men sa ka soti nan bouch moun nan. Paske bouch lan pa gen anyen ke m vle di yon moun mwen pa kapab di l. Se sa k fè yo rele sa ipokrizi. Mwen kapab bouke di w yon pawòl nan vizaj ou, epi anndan kè m se pa sa ditou ditou. Ok? Sa vle di, jwenn yon moun ki di w mwen renmen w, mwen kapab bouke di Kado mwen renmen l. Èske se vre anndan kè m? E sa ki pral pwouve w ke lè moun nan di w mwen renmen w, ou kapab genyen omwen yon pousantaj. Pa janm kwè nan yon moun ki di w ke l renmen w, ou menm pou di a entèl renmen m a 100%. Ditou. Yon sèl moun ki kapab renmen w a 100%, li pa lòt ke nèg anlè a. Li posib pou jwenn yon moun ki renmen w tout bon. Li pa enposib paske lanmou egziste. Men se nan aksyon moun nan tou. Se sa moun nan pral di w. Pa egzanp, Kado, mwen te kapab pran pa egzanp ke yon bon jou ou leve ou soti avèk yon moun, etant ou nan lari ansanm avèk li, ou pa santi w byen. Ou jis deklare l, Cheri, mwen pa santi m byen non. Epi se menm moun sa k konn ap di w, mwen renmen w, l ap di w, sa m fè pou ou? Depeche w vit mache, mache pou nou rive. Sa se pa lanmou. Moun ki renmen w lan l ap toujou di w, cheri, ebyen ann ale. Ban m soutni w. Ann fè vit pou nou rive. M mèt rele machin pou ou, ou santi w ap ka rive? Yes. Sa, se yon pwen ki kapab pèmèt ou santi ke moun nan li renmen w avèk yon ti pousantaj, pou nou pa di a 100%. E ou menm Kado, kòman w t ap trete sijè sa, kòman w t ap gade sa? Èske daprè ou menm, ou panse ke lè yon moun di w mwen renmen w, èske w panse moun nan pa ka di w ke li renmen w e poutan li pa janm gen lanmou nan kè l pou ou? Bon, kesyon sa se yon bagay ki fèt trè trè souvan e plizyè fwa, sitou pou mesye yo. Plizyè fwa lè y ap pale ansanm avèk fi yo, yo konn ap di ke yo renmen yo, je t'aime, etc. Poutan se pa janm vre. Pafwa moun nan konn jis bezwen jwi yon opòtinite epi li deklare ke li renmen w. Plizyè fwa moun nan, depi l jis tande je t'aime nan tèt li gentan vire. Gen anpil gason lè yo tande fi a di yo je t'aime, tèt yo gentan vire, yo prè pou yo vire bous yo lanvè bay fi sa, paske fi a di yo je t'aime. E menm al rele lòt zanmi di, oh entèl te di m je t'aime, etc. Poutan fi a pa renmen vre, se jis avantaj pa l ke l ap chèche. Donk, kilè w pral konnen moun sa renmen w tout bon? Se lòske moun sa, ou pral kòmanse gen yon abitid ansanm avèk li, ou pral konnen kisa moun nan kapab fè lè ke ou an danje, se lè sa ou pral kòmanse konnen moun nan li menm èske l renmen w tout bon. Se lè moun nan pral prè pou l fè sakrifis pou ou, se lè moun nan pral di wi nan moman ki pi difisil yo, se lè moun nan toujou la pou ou, se lè moun nan toujou prè pou l ede w nan yon seri de sikonstans lè vi a vrèman parèt konplike pou ou. Se tout rezon sa yo. Alò m kapab di se kèk pami rezon ki kapab koz ke ou santi ke moun sa li menm li renmen w vrèman. Men se pa lòske moun nan di w mwen renmen w epi sa sèlman sifi pou di ah entèl renmen m vre, entèl te di m li renmen m, poutan se pa janm vre. Bravo, yon bèl repons, yon repons ke mwen satisfè de li a 100%. E tant Kado t ap di vire pòch, e tant Kado t ap di ou prè pou vire pòch ou bay moun sa a poutèt paske moun nan di w li renmen w lan. Pa bliye gen lanmou enterè. Gen nèg menm cheri fi a di yo, yo gentan fou wi. Yo gentan fou. Ou konprann? Pa bliye gen lanmou enterè, moun nan ka bouch, moun nan ka bouke renmen sa ki nan pòch ou a, epi de profond de li menm nan kè l, li pa janm renmen w ditou. Men li jis wè yon bagay ke l bezwen pwofite de li. Se menm jan, lè w al anba pye yon mango, ou wè yon mango ki mi, ou bezwen keyi mango a, men ou pa gen opòtinite pou w keyi mango a. Sa w fè? Ou oblije chache wòch, ou oblije chache gòl pou w pran mango a paske mango a se li ou bezwen. Men imedyatman ou fin pran mango sa ke w te bezwen nan pye mango a, m garanti w fèy mango a p ap itil moun nan anyen. Imedyatman l fin pran grenn mango l te wè k te mi nan pye a, pye mango a, l ap vire, l ap kite l. Se menm jan avèk lanmou, se menm jan avèk fanm oubyen gason k ap renmen ansanm avèk yon moun pou enterè. Mwen pa konn si Kado te gen yon lòt bagay ke l t ap ajoute. Mesye. Prensipalman mesye yo. Mesye, m ap pale avè nou mesye. Lè n ap pale ansanm avèk yon fi, se pa lòske fi a pase men nan tèt nou, oubyen fi a di nou cheri, oubyen fi a jis fè yon senp bagay pou n kouri mete nan tèt nou fi sa, oh fi sa renmen m wi, oh m gentan bon sou fanm nan rele lòt nèg ap di sesi sela. Poutan, se pa janm vre. Trè pridan nan sa. E medam yo tou, nou dwe trè pridan. Lè yon gason ap koze ansanm avèk nou, aprann konnen kiyès moun nan ye, aprann konn abitid moun nan, aprann konnen èske moun nan prè pou l fè sakrifis pou nou. Èske moun sa se moun w ap ka fè vi w? Paske ou renmen ansanm avèk moun nan, se pa pou 2 jou, se pa yon kliyan ou ye. Ou sipoze konnen kiyès moun nan ye avan ke w avantire yon seri de bagay ansanm avèk moun sa. Epi lè sa, w ap konnen si w pran nan vrè lanmou oubyen si se nan fo lanmou. Pa bliye yo toujou di, vrè lanmou pa egziste de nos jours. Se nou menm ki pou fè pridans, se pou nou menm ki pou aprann konnen pou nou kreye vrè lanmou an. Ok, mwen panse se tout sa yo ke nou te pote jodi an pou ou. Pa bliye si w poko abòne ansanm avèk paj lan, li enpòtan nan moman pou w fè sa kounya e fè yon kòmantè, di nou ki sijè ke ou ta renmen nou trete pou ou. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo.